E donk nou di, que veut dire adorer en esprit et en vérité? Se kesyon sa ke nou gen nan sijè ke n ap pataje. E donk, li di, que veut dire adorer en esprit et en vérité? Paske anpil moun toujou di, adore Senyè a en esprit et en vérité. Men donk, sa vle di, èske li pa ta enpòtan pou n konn sa k rele adore Bondye an espri? Lè w adore Bondye an espri, se pa toutan w ap mache pou bouch ou ap bat, non. Èske w konprann? Men nou pral antre à la lumière de la Bible pou nou wè kisa k vle di adore an espri. Nan Jan chapitre 4, vèsè 23, 24, mais l'heure vient, il est déjà venu où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité, car ce sont là les adorateurs que cherche le Père. Dieu est esprit, et il faut que ceux qui adorent l'adorent en esprit et en vérité. Et donc, les pensées doivent être centrées sur Dieu. L'adoration est le débordement d'un esprit renouvelé par la vérité divine. Se sa yo vle di, l'adorer en esprit. E donk, lè yo pale de adore Bondye an espri a, li di w, les pensées doivent être centrées sur Dieu. Èske nou la avè m? Sa vle di, lè ou adore Bondye an espri, sa vle di, panse w dwe baze sou Bondye. Panse w dwe baze sou Bondye. L'adoration est le débordement d'un esprit renouvelé par la vérité divine. C'est une contemplation de Dieu qui donne de l'énergie à nos émotions. La contemplation de Dieu est l'élément déclencheur de l'adoration. La vraie adoration vient, en d'autres mots, de la méditation, c'est-à-dire de la concentration de tout notre esprit sur un seul sujet. Sa vle di sa nou wè, adorasyon an espri. Sa vle di ou gen dwa ap mache la, men lespri w ap adore Bondye. Èske nou la? Sa vle di se pa bouch ou k ap plede bat. E sa yo di w l'adoration en esprit. Lè w adore Bondye an espri, panse w li santre sou Dye. E nou wè ou gen yon debòdman despri, lespri w ap renouvele. Sa vle di se gade w gade konsa, lè w gade ou wè pandan w ap travay, epi w wè gon kantik ki gentan enspire ki nan panse w. Èske nou la? Sa vle di, men se pa pede bat bouch ou, se pa sa ki adore an espri. Sa vle di ou dwe konsantre w nan meditasyon, e sètadi la konsantrasyon. Nou konn sa k rele konsantrasyon? Sa vle di ou konsantre w lè w ap adore Bondye. Ou konsantre w lè w ap adore Bondye. Sa vle di se pa menm jan m te ka di, lè l di lemonn se pa lakay mwen, nan syèl la m prale. Pa egzanp, si m ap chante lemonn se pa lakay mwen, nan syèl la m prale. Men èske si m pral nan syèl vrèman, èske kantik sa a m ka chante l lejèman? Hein? Sa k rele w lè w ap konsantre pou fè yon bagay, sa vle di w konsantre tout ou menm dan ladorasyon. Èske nou la? Sa vle di lespri w konekte nan Dye, paske w konnen pou kisa w ap adore Bondye a. Men èske pa gen pèsonn k ap kwaze a Bondye selon lachè? E sa k fè lè w vini kay Bondye, ou dwe debarase w de tout bagay ki bare w, èske w la? De tout sa k konbre w, de tout pwoblèm ou genyen. E sa k fè ke w ap wè, e lè w ap adore Bondye, yo toujou fè yon priyè de padon. Priyè de padon an, sa vle di ou antre pou mande Bondye padon, èske w konprann? Pou Bondye libere panse w. Paske se panse w ki senbolize òm enteryè. Lapanse, li senbolize òm enteryè. Tande byen wi, egzamen yo ye. Lapanse senbolize òm enteryè. Òm enteryè sa a, teyolojikman, se li menm ki dirije kò a. Se lapanse de lòm. Èske nou la? Paske toutan w ap panse byen, sa vle di, w ap wè kò w ap mennen bak ou byen. Men toutan ou wè se panse mal, sa vle di, li rann ou fè mal ba. Èske nou la? Donk, sètadi, sa vle di Dye itilize emosyon. Lè n pale de emosyon, li gen de faz. Èske w konprann? Gen emosyon pou aji mal, gen yon emosyon tou pou konsantre w pou jwenn Bondye. Èske nou la? Sa vle di konsantre, e a di Dye vin itilize emosyon sa a ki nan ou a, kounye a li fè w vin plis konsantre sou Bondye. W ap wè lè w vin la ou tèlman konn Bondye, w ap pale avè l la, w ap adore l, w ap wè moun pa bezwen pou chante. Èske nou la? Hein? Sa vle di donk, Aujourd'hui, nous sommes dérangés par toutes sortes de pensées ou d'activités qui affectent négativement notre capacité de méditer. Sa vle di nou wè, jodi a nou sitou nan legliz yo, gen anpil moun, sa vle di yo deranje de anpil sòt de aktivite. Pa egzanp, gon bagay ki gen dwa pase w lakay ou la, li ka ou vin la avèk lespri w ki pa dispoze, ou pa ka ofri Bondye yon bon adorasyon. Èske ou pa janm konsa? Ou santi w gon lide, gon bagay ou kite lakay ou. Èske w konprann? Oubyen gon bagay ki ba w pwoblèm. Sa vle di lè w vini kounye a la, lide w pa fikse vre. Èske w la? Ou pa panse, ou pa fikse vre sur Dieu pou bay Bondye yon adorasyon, sa yo rele adorasyon an espri a. Paske pou bay Bondye yon adorasyon an espri, il suffit ke lespri w li dispo, li dispoze. Èske nou la? La méditation est la clé pour une adoration efficace. Notre raison, notre imagination, nos émotions sont concentrées sur une seule réalité, Dieu et sa parole. Sa vle di lè w ap adore Bondye an espri, sa vle di ou dwe konsantre w sou Bondye. Le premye eleman kle ke ou genyen, se la méditation est la clé pour une adoration efficace. Kisa k rele la méditation? Hein? Paske toutan ou konn la parole de Dieu, w ap medite la parole de Dieu, sa vle di, lè sa a li fè ke ou konn Bondye a plis, sa vle di ou ka bay Bondye yon adorasyon ki vrèman efikas. Paske nou wè adorasyon, lè nou wè gen adorasyon, gen louwanj. Paske fason ke Dye di pou yo adore l la, se pa sa n ap gade nan entènèt yo. Èske nou la? Sa se louwanj yo ye. Lè moun ap louwe Bondye, li kontan, men adorasyon, lè nou li nan liv Apokalips la, sa vle di adore Dye, kòman yo fè l? Hein? Se plane devan Dye. Adorasyon. Èske nou la? W ap wè gen anpil moun ki fò nan adorasyon, gen moun ki fò nan louwanj. Èske nou la? Paske louwanj se laviktwa ke w ap selebre laviktwa. Èske nou la isi? E sa fè pou adorasyon an efikas, sa vle di ou bezwen la méditation est la clé pour une adoration efficace. Notre raisonnement, notre imagination, nos émotions sont concentrées sur une seule réalité. Sa vle di lè ou vin adore Bondye an espri, ou wè, ni imajinasyon, paske lè w kay Bondye, ou pa kay, ou pa gen pwòp panse pa w. Sa vle di, pa egzanp, lè m di, oke, m vin bay Bondye yon ofrann. Se menm jan, lè w bay Bondye yon ofrann, kisa l di w? Li di w avan ke pou ba l ofrann la, si toutfwa w gen yon pwoblèm ak yon moun, al rekonsilye avè l epi vin depoze ofrann nan. Èske la? Li di w lè sa a, li agreyab avèk Bondye. Se menm jan tou, adorasyon an, se yon ofrann w ap ofri bay Bondye. Èske nou la? Sa vle di lè w ap ofri Bondye adorasyon sa kòm ofrann, sa vle di ou dwe debarase w de tout bagay ki konbre w. Èske nou la? Sa vle di pou panse w fikse sur Dieu. Ou konprann? Epi lè sa kounye a, w ap antre, sa vle di w ap wè ladorasyon nan, epi ou gen dwa ret la, w ap viv yon bagay moun pa janm viv. Ou pa konprann. Paske sonje m te eksplike nou de sa k rele vizyon. Lavizyon, kisa vizyon an ye? Vizyon se yon bagay surnatirèl. Ou konn ap adore Bondye la epi pandan zye w fikse anlè epi ou gentan kwaze a Bondye dan lespri. Èske nou la? Se sa k rele adore Bondye an espri. Lè w adore Bondye an espri, w ap wè ou menm, moun bò kote w la, menm ke l chita, ou menm, ou pa ka chita. Èske w la? Paske Dye pa sou lòd, espri Bondye pa sou lòd, li di w se kanpe pou kanpe. Oubyen tou li di w de bon anlè, se de bon pou anlè. Se la ke ou jwenn koneksyon. Èske nou la isi? Dieu et sa parole. La méditation est basée sur la découverte de la vérité sur laquelle nous méditons jusqu'à être puissamment imbibé. C'est le fait de mariner ou méditer dans la parole de Dieu qui déclenche une réelle adoration pour Dieu. Sa vle di nou wè, lè n ap medite la parole de Dieu, nou konsantre tout emosyon nou, tout sa nou gen anndan nou sou Bondye. E lè sa a nou wè, cela est agréable, sa vle di pou ofri Bondye yon adorasyon an espri. Sa vle di se bliye kay ou, se bliye pwoblèm ki te pase w la. Èske w la? Epi pou ouvri kè w pou Leseyè antre. E w ap wè imedyatman ou pa ka vin legliz la la si w pa beni. Èske w la? Paske lè w lespri w poze, lespri w dispoze, ou konn sa w ap chèche a byen. Paske tande byen, si w vin bay yon bagay, si w vin bay Bondye yon adorasyon, adorasyon sa w vin bay Bondye a, epi ou pa santi lè w Bondye pa pran nan men w, ou pa santi w ap mal vire? Hein? Gen defwa m konn santi m gen pwoblèm, m priye nenpòt 3 fwa, lè m wè pri a pa monte, m nève wi. Poukisa? Paske m poko konekte, sa m bezwen an m poko jwenn li. Èske nou la? Ebyen se menm jan pou Bondye tou, lè w vin kay Bondye, se dispoze lespri w, ok, ou pral bay Bondye yon ofrann ki se adorasyon, ok, kounye a m dispoze m al depoze ofrann sa nan pye Bondye. E gade si ou si m pa ka vini konsa epi pou m ale konsa. Poukisa? Paske m dispoze m, m santre, m konsantre. Ou wè, m konsantre sou Bondye. E sa k fè pa gen adorasyon san konsantrasyon. Èske nou la? Sa di fò w konsantre w konnen ou vin fè yon bagay. E pa sa? Èske lè w ap travay ou pa konsantre w pou w travay? E menm jan lè w vin kay Bondye, konsantre w bay Bondye adorasyon. Ou konsantre tout ou menm. Ou bliye si w egziste. Ou bliye si w egziste. E lè sa w ap wè laprezans Bondye li menm l ap travèse w. Èske nou la? L'adoration est une réponse à la méditation qui est basée sur la découverte ou la redécouverte des vérités bibliques. Sa vle di, pou fè yon bon adorasyon, men yon bon priyè, fò w konn sa rele la parole de Dieu. Èske nou la? Fò w konn la parole de Dieu. Cette vérité biblique seront acquises pendant le temps que nous passons avec Dieu dans la prière et dans la lecture de sa parole. Sa vle di, pou yon vrè adoratè oubyen yon vrèman adoratris, sa vle di fò w baze dans la parole de Dieu. Fò w baze dans la prière. Pafwa depi w pa priye, ou mèt t ap chante la, ou pa ka fè sal la, ou pa ka mouve sal la. Èske nou la? Men lè w ap lapriyè, w ap wè sa k anndan w nan, epi li transmèt bay asanble a. Èske nou la? Epi asanble a pran kantik la ansanm avèk ou. Èske w la? Men si pa gen lapriyè, pa gen anyen. Paske sonje m di nou, lapriyè efikas, lè w ap priye, sa vle di ou konekte avèk Dye, pa vre? E de kominike avèk Dye, e de pale avèk Dye. Èske nou la isi? Sa vle di, lè w ap priye, se pale w ap pale avèk Bondye. Gen pafwa, w ap wè ou chita, pa egzanp, gon lè m te gen yon bagay k ap travèse m, epi m pran yon chèz, m antre nan beny mwen, e pa nan beny mwen non, m antre nan ti chanm kay ki pi piti a, epi m netwaye l, epi m flite pafen anlè a. M flite pafen anndan. M mete pafen pou Lepè, m mete pou Lefis, m mete pou Sentespri. Èske w la? Epi apre sa, e m mete chèz mwen kounye a. Epi kounye a, m kòmanse pale avèk chèz la. Ou konn lè sa m santi laprezans Bondye avè m. Paske sa vle di gon yon fason pou kreye. Sa vle di pou ka pale avèk Bondye. Ou chita lakay ou, ou konnen Bondye avè w, Bondye omniprezan avè w, ou pran yon chèz w ap konvèse avèk Bondye. Ou pa janm fè sa? E lè w fè sa, lè sa, li vrèman bon pou ou. Èske w la? E sa k fè, depi w gen, depi w ap lapriyè, sa vle di ou gen anndan. Men depi w p ap lapriyè, ou pa gen anndan. Poukisa? Paske se sèl mwayen lapriyè ki ka fè w gen de bagay ki parèt devan w pou w pa ba l valè. Men si w p ap lapriyè, kèlkeswa sa w wè k devan w, nanm ou toujou vivan. Èske nou la? Paske pou konnen Bondye, se pa lapriyè e pa lapawòl. Li di konsa wi, marine e medite. Nou konn sa k rele marine? Nou pa konn sa k rele marine? Marine an kreyòl, ok. Nou pa konn sa k rele marine? Hein? Non, non, gen marine, gen riminen, gen riminan. Riminan se bèf ki riminen, pa vre? Lè l fin manje manje a epi l al poze, epi kounye a ou wè l ap remonte sa l te manje a kounye a pou l rekraze l ankò. E pa vre, e pa sa? Gen sa k rele marinen. Ou pa konn marinen vyann? Hein? E pa marinen yo di? A men lè ou pran yon vyann sa vle di ou marinen l Mado Benson, m konnen ou konn bagay yo byen pa vre? Sè Peti nou pa konn sa? Sa vle di lè ou marinen sa vle di kòman ou marinen sa vle di l ap e menm jan la pawòl de Dye a. Kounye a ou marinen la pawòl la, w ap medite l. Paske kisa l di nan Sòm premye? Hein? Ou konprann? Li di w se moun ki rete nan pawòl Bondye k ap medite l lajounen kou lan. Li di w li kòm yon ab ki plante bò yon kouran dlo. Sa vle di, fèy li pa janm fetri, pa vre? Li toujou donnen, se pa vre? Sa vle di se moun sa a, se moun sa a, sa vle di ki ka, lè w bay Bondye adorasyon, sa vle di ou viv Bondye a. Paske lè w wè moun nan kanpe, ou wè moun nan konn lapawòl de Dye, ou wè l ap adore Bondye an espri, se gade w gade w wè nèg ou nan pito kout, alelouya! Èske w la? Èske nou la isi? Se gade w gade w tande yon kout alelouya soti. Alelouya sa se pa, alelouya sa se pa la non soti. Sa vle di se yon bagay moun nan wè anlè. Epi li santi bagay la travèse l. Epi wè l di w alelouya. Èske w la? Ou pa gen moun k ap adore tèlman kontra prezans Bondye ou wè l kriye. Èske w konprann? Sa vle di, li santi ke la prezans Bondye travèse l dan ladorasyon. Èske nou la isi? Se sa k fè, lè w ap adore Lesenyè, sa vle di, e gen moun ki adore Bondye, se mizik li tande, epi mizik la, mizik la annik fè l, li di alelouya. Èske w konprann? Men, Gen moun, sa vle di, se pawòl Bondye, li konn Bondye l ap adore a. Epi kounye a gen bagay l ap viv, payen, moun ki anndan pa viv li. Epi kounye a la, ou tande yon kri pete. E kri sa se yon kri selès ke li ye. Èske nou la? Si on s'ennuie dans un culte d'adoration, ce n'est pas vraiment à cause de style musique, mais plutôt à, tande byen, sa enpòtan. Li di w, si on s'ennuie dans un culte d'adoration, ce n'est pas vraiment à cause de style musique, mais plutôt à cause de notre cœur qui n'est pas préparé ou pour à cause de notre ignorance des éléments constituants de la vraie adoration. La musique ne devrait pas susciter des émotions en nous, mais plutôt la découverte et la redécouverte de la parole de Dieu dans nos vies. Sa vle di pafwa, nou gen dwa anndan, nou panse se mizik ki ka transfòme nou, men li di non. Pafwa gen moun ki santi mizik la deranje l, men li di non, pwoblèm ki vin koz, sa vle di se atravè, à cause de notre cœur qui n'est pas préparé à cause de notre ignorance et des éléments constitués de vraie adoration. Sa vle di, pou w adore, sa vle di fò w prepare kè w. Èske nou la? Paske ou ka santi w pa beni anndan, ou ka santi w pa alèz, men se kè w ki pa prepare. Men kou kè w prepare, èske w la? W ap wè, sa vle di, ou kanpe la, ou menm pandan w chita la, w ap adore Leseyè, epi w ap santi ke la prezans de Dye nan ou. Èske nou la? Paske kè w, se li menm Bondye bezwen. Li bezwen pou l demere nan kè w pou adore Leseyè. La concentration ou méditation sur un seul sujet est quelque chose de difficile. On est facilement distrait par toutes sortes de choses reliées à notre activité. La concentration est une discipline que tout chrétien devrait développer. Sa vle di la konsantrasyon. Sa vle di konsantrasyon an, se yon bagay tout kretyen dwe devlope nan li. Se yon bagay espirityèl li ye. Paske ou pa ka adore Bondye san konsantre. E ou pa ka priye Bondye tou san konsantre. Èske nou la? Paske se yon disiplin menm pou mete anndan w, pou konsantre w pou chante. Èske w la? Pou devlope l. Ann li Sòm 86 vèsè 11 pou nou wè. Sa vle di, la konsantrasyon an, se yon disiplin, sa vle di ou menm, sa vle di ou dwe mete nan ou pou devlope l. Tout kretyen dwe devlope la konsantrasyon. On est facilement distrait de toutes sortes de choses reliées. Sa vle di, pafwa, pa egzanp, si w vin kay Bondye la, pa vre? M ap ba w yon egzanp. Oke, ou vin la, ou gentan devye lespri w sou entènèt la. E pa vre? W ap gad anpil vye imaj, anpil vye lòt bagay. E pa vre? Kounye a, lè w vin la, kisa w konnen w ka bay? Hein? Paske ou pa debarase, poukisa? Paske ou gentan fin pase yon distraksyon sou entènèt la. Èske nou la? Nan entènèt oubyen nan TikTok, Instagram. Bon, Instagram nan menm pi mal pase TikTok la toujou. Konprann? Paske depi w ouvè l, se sa nèt. Èske w la? Kounye a, lè lespri w gentan plen, kounye a, kisa w ap vin bay anndan? Hein? Hein, legliz? Èske w ap bay yon bon bagay anndan? Paske lè m di TikTok la, ou ka itilize TikTok la. M pa di, e pa di m di moun pa ka itilize l non, konprann? Men gen de bagay ou wè ladan l. Èske w la? Paske sitou gason yo, w ap wè fi toutouni, èske w konprann? W ap wè tout sòt de bagay ou menm. Sa vle di, lè sa a li vin deranje lespri w. Èske nou la? Men lè l vin deranje lespri w, èske lè w kanpe la, èske w santi lespri w fikse vrèman, èske w konsantre w pou w adore Lesenyè? Hein? E m ap ba w si e sèten, menm nan nwit, depi w wè yon bagay ou gade ki pa fè w byen, lè w dòmi, w ap fè rèv la. E pa sa? Wi. Sa vle di se sa m vle fè, m vle di w. Sa vle di, pou jwenn yon bagay kay Bondye, fò w konsantre w ou menm. Paske sa vle di, sa depann de kè w. Èske kè w prepare pou w adore Lesenyè? Men si kè w pa prepare pou w adore Bondye, sa vle di se tou nòmal ou vin la ou p ap ka beni. Paske lespri w gentan devye nan lòt bagay. Èske nou konprann? Hein? E sa fè menm jan tou, lè yo mete w sou pwogram Bondye, se pa menm jou yo mete w la pou w ap fè de mo priyè, Bondye pran kontwòl mwen. Non, e pa sa. Ou dwe pase tan w ap konsakre devan Bondye. Èske nou la? Lè w konsakre, kounye a w ap wè nan meditasyon, w ap wè pawòl ou lou. Èske w la? W ap wè nan adorasyon an, pawòl ou lou. Men si e kou yo mete w la, ou vin priye, ou ouvè chan desperans la, ou p ap jwenn anyen. Ou ka konn chante a la, ou pèdi ladan l. Ou etone, poukisa ou detone? Se pa paske ou pa konn chante a non, ou pa gen konsekrasyon. Èske legliz la konprann sa m ap di a? Sa vle di depi ou gen konsekrasyon, sa vle di, paske gen de chan m konn chante, lè m gen konsekrasyon, m chante yo byen, men kou m pa gen konsekrasyon, m mèt chante l la, m kòmanse pèdi ladan. Sa vle di sa fè travay Bondye mande konsekrasyon. Nou li, li vèsè a pou mwen non, silvouplè. Psaume 86, verset 11. David demande à Dieu, ann ale. Bib kreyòl, silvouplè. A bon, nou pa vle li. Senyè, moutre m jan ou vle m viv la. M ap toujou obeyi w nan tout sikonstans. Moutre m jan pou m sèvi w avèk krentif. Èske nou wè? Sa vle di David ap mande Bondye, l ap di pou Senyè a anseye l. Ou konprann? Paske nou wè nan tèks fransè a, li di David demande à Dieu de l'enseigner afin qu'il puisse découvrir des vérités bibliques et les méditer sans distraction. Poukisa l di san distraksyon an? Paske lè ou fin distrè w yon kote, nan telefòn oubyen nan lòt bagay, sa vle di lè w vin kay Bondye a se tou nòmal, pa gen anyen w ap jwenn ki serye. Èske nou la? Paske pou w jwenn yon bagay, sa pral depann de fason ke ou dispoze w kay Bondye a. Èske nou la isi? Paske si m ap chante yon chan la, nou pa konsantre nou ansanm avèk mwen. Èske mwen sèlman m ap chante l? Èske n ap santi nou alèz? Hein? E sa k fè toutan ou wè n ap chante, sa vle di nou santre nou sou mo chan an, sou sa chan di a. E n ap wè se la k pral gen transfòmasyon an. Men se pa sèlman chante ou pa konn sa chante a di. Èske w la? Tankou lè w ap chante, Mais entends-tu la tempête et ses terribles accents par le signe de l'arête, sauvez-nous, nous t'en prions. Sa vle di, chante sa, lè w ap chante l, se lè w nan yon moman detrès. Epi w ap chante chante sa, ou gon tanpèt ki devan w. Ou santi w gon pwoblèm k ap ravaje w. Men lè w kanpe w ap chante chan sa, epi w ap santi sa vle di, w ap santi sa vle di, lè w konsantre w tout bon, e w ap santi sa vle di, ou santi prezans Bondye avè w. Èske nou la isi? Se sa k fè, e pa bliye, pou w adore Bondye, ou bezwen sa rele la konsantrasyon. Sa vle di tout kretyen dwe devlope la konsantrasyon andedan. Èske nou la? Pa bliye, la konsantrasyon ou meditasyon. Se, nou mèt soulinye yo. Jodi a, m manke vin avèk egzamen jodi a. M manke vin avèl, men m pa vin avèl jodi a. M manke vin avèl. Paske vandredi a m pa t al travay, m te chita, m prepare l, men m kite l lakay. La concentration ou méditation, tous les obstacles, tous les obstacles à l'adoration se résument en un seul mot. Ou wè li? Sa vle di tout obstak ki genyen, ou wè li? Tout obstak ki mete w obstak nan adorasyon pa w la w ap bay Bondye a, li di se yon sèl bagay ki fè sa. Donk, kiyès moun ki entelijan? Kiyès ki mete yon obstak nan adorasyon an? Hein? Satan. Se pa Satan non. Pafwa ou gen dwa pa adore Bondye, ou konn se Satan, se pa Satan. Men sa l di. Li di konsa, tous les obstacles à l'adoration se résument à un seul mot, notre moi. Èske sa se Satan? Hein? Nou konn sa sa vle di notre moi? Hein? Ou pa konn sa ki rele notre moi? Sa vle di, notre moi, sa vle di, se mwen menm. Pa egzanp, m kwè nan tèt mwen. Èske w la? M kwè nan tèt mwen. Sa di w, lè m adore, ou santi w pa alèz. Si se ou ki ta adore, ou te pi alèz. Èske w la? Kounye a, sa vin rann, sa vle di, ou vin pa ka beni nan ladorasyon. Èske w la? E se yon bagay ke ou vin ofri bay Bondye. Èske legliz la konprann sa m ap di a? Li di w notre moi. Sa vle di, moi je suis un tel. Si m te pran mikwo a, m te preche, m t ap preche pi byen. Pa vre? Si m te adore, m t ap adore pi byen. Men pliske se pa mwen k adore, kounye a, kisa k fè m pa vle chante? Èske w la? Sa vle di m kòmsi panse se adoratè a m ap adore. Men sa vle di m pa konnen si m vin ofri Bondye yon adorasyon. Èske nou la isi? C'est notre moi. Nous sommes freinés dans l'adoration authentique quand on est préoccupé par nos propres projets, ambitions, ouais, soucis de inquiétude, etc. est un résultat que nous n'avons pas de temps pour découvrir la parole de Dieu et la méditer. Ou wè li? Se sa k fè anpil tan, sa anpil fwa nou pa ka adore. Poukisa? Nou fè anpil anbisyon, pa vre? Pou sousi nou enkyete nou, enkyetid. Ou wè li? Sa vle di li di w sa li menm, li fè nou pa ka dekouvri la parole de Dieu. Èske nou la? Nou pa ka dekouvri la parole de Dieu. Pa bliye m di, la m bay 3, si m ta poze kesyon an, m di, pa egzanp, kisa k fè ou pa ka ofri Bondye yon bon adorasyon? Hein? Notre moi. E aprè? Pwòp, non. Konsantrasyon an, de konsantre. Konsantre a, sa vle di, se konsantrasyon ki pou fè w avèk meditasyon ki fè w ofri Bondye yon bon adorasyon. Men kounye a m di, kisa k fè ou pa ka ofri Bondye yon bon adorasyon? Se nos propres projets, li di m anbisyon, sousi e enkyetid, etc. En résultat que nous n'avons pas de temps pour découvrir la parole de Dieu et la méditer. Sa vle di ou dwe medite lapawòl Bondye. Èske nou la? Amen. Ou dwe medite lapawòl de Dye de jou an jou, e donk ou kapab, sa vle di, ofri Bondye yon bon adorasyon. Ces résultats et obstacles, quels sont les résultats d'une adoration authentique? Sa se yon kesyon ke nou poze avèk legliz. Quels sont les résultats d'une adoration authentique? Ki rezilta? Ki rezilta ki li bay, sa vle di nan adorasyon otantik yo? Dieu est glorifié, ann li Sòm 15 vèsè 33, ann li sa. E yon moun ap chache Lévitique chapitre 3, chapitre 10 vèsè 3. C'est le but de notre vie sur la terre. Donk nou wè pou glorifye Bondye, pou pale avèk Bondye, ann li Sòm 15 vèsè 33. E yon moun ap li Lévitique 10 vèsè 3. Nou pa jwenn vèsè a? Sòm 15 vèsè 33. Sòm 15 an, li pa gen 33 ladan l. Ou pa gen Sòm 15 vèsè 33? Galat 5 mwen ye. Hein? Galat 5 mwen rive. Sòm 15 vèsè 33. Sòm. E Sòm 15 vèsè 33. M jwenn Sòm 15, li kòmanse nan premye a 5. E la li kanpe. Ah men se Sòm 15 wi m di w. Wi. Ah men mwen, men pa m nan gen pwoblèm. E vre? Èske sa tout moun genyen? Wi, mwen se Sòm 15. Hein? Nan 5 pa m nan rive. Nan 5? Wi. Sòm 15 wi, Sòm chapit 15 wi. Oh oh, enben, enben mwen gen, hein? Nan 5 li rive wi. Enben ok, sanble se mwen menm ki fè erè a. Ok, ann li Levitik 10 vèsè 3 pou mwen. Levitik chapitre 10 vèsè, chapitre 10 vèsè 3. Sa se liv Pantatek Moyiz ekri a. Levitik, liv, liv, e, e, Levitik, liv Pantatek. Nou pa konn liv Levitik la? Levitik 10, vèsè 3. Pantatek e madan Piti. E donk, ou, aprè, aprè, aprè Jenèz, w ap jwenn Egzòd, pa vre? Aprè Egzòd, w ap jwenn, w ap jwenn Levitik, Detewonòm e dènye liv li ye. Aprè Egzòd, wi. Aprè Egzòd, w ap jwenn Levitik. Donk, e, sa l di? Li l pou mwen non, silvouplè. Levitik chapit 10, vèsè 3. Vèsè 3. Ah, nou pa jwenn li, ok, ban m avanse, paske lè ap mache. Lè sa a, Moyiz di Arawon, Men sa Senyè a t ap di nou an. Wi, lè l te di moun k ap sèvi m fèt pou respekte m, m a fè pèp la konnen pouvwa mwen. Donk, sa vle di nou wè nan Levitik, vèsè 10, Levitik chapit 10, vèsè 3, se pa sa? Èske se li ou li an pou mwen la? Wi. Èske m santi l manke sone? Le but de notre vie sur la terre, sa vle di, nou wè, les chrétiens sont purifiés, daprè Sòm 24, ann li Sòm 24 pou mwen. Quand on s'approche, quand on s'approche vraiment de Dieu, nos péchés sont révélés. Alléluia. Tande, wè li? Quand on s'approche vraiment de Dieu, nos péchés sont révélés et nous voulons changer. La vérité de la parole de Dieu et le chant de l'assemblée sont une base pour le changement. Tande byen, m ta renmen nou konprann sa. Sa vle di lè w avanse devan Bondye, wè li pou peche w, tande byen, dans l'adoration, se gade w ap gade lè sa pou w wè peche w ap monte. Tande byen sa m ap di a. Tande. Lè w antre nan ladorasyon, tande byen, w ap adore Bondye an espri, se gade w gade w ap wè peche w ap monte. Èske nou la? Chak ou wè peche w monte kounye a ou antre nan sa yo rele, en, nan konfesyon. Paske tout moun ki wè lavi l pa klè, se moun ki avanse vin jwenn Jezi. Èske nou la? Kisa Jezi ye? Jezi se lalimyè. Èske tout moun k ap avanse nan lalimyè, èske ou pa wè kras nan kò w? Hein? Sa di si w nan tenèb, kòman ou pral fè wè sa vle di ou sa? Hein? Èske legliz la konprann sa m ap di a? Si w nan tenèb, kòman ou pral fè wè ou pa bon? Hein? Men, se lè w nan limyè pandan w ap tout w avanse vin jwenn Jezi, w ap wè ki kras ki sou ou kounye a w ap netwaye l. Èske w la? W ap netwaye kras la, netwaye, netwaye kounye a jiskaske kounye a ou vin pwòp. Èske nou la? Pa egzanp, si m ta pran egzanp de ougan yo, èske yo wè nan ki eta yo ye? Hein? Masonloj yo wè nan ki eta yo ye? Yo panse yo dan lalimyè, e pa vre? Men kite yo ta konvèti, y ap avanse vin jwenn Bondye, ti pa an pa. Paske gen de peche ou wè, lè w fèk aksepte Jezi, Dye poko soulve peche sa yo pou ou wè, se paske w poko nan yon dimansyon pou l montre w yo. Èske w la? Men kou w nan yon dimansyon tout bon, w ap avanse vin jwenn Bondye, epi limyè Bondye ap briye nan lavi w, kounye a ou pral wè de sòt de peche ki pral soulve. Lè peche sa yo soulve kounye a la, pa panse se chite pou w met nan wout chit non, se konfese pou konfese. Èske w la? A chak fwa yo moute devan w, kounye a w konfese, w mande Bondye padon, epi kounye a Bondye li menm, l ap kòman, l ap mache, l ap klere w. Toutan l ap klere w, l ap klere w, l ap klere w, sa vle di kounye a ou pral wè, sa vle di nan kote w ye a li pa bon. Èske nou la? Sa di se moun ki konn Bondye ki konnen l ap mennen w yon movèz vi. Èske w la? Pa egzanp, nou pa wè ke dam ki t ap mennen movèz vi a, toutan li te nan movèz vi a, li santi l t alèz, se pa vre? Men lè Jezi parèt sou li, kisa l wè? Li wè depi limyè a briye, kisa l rete l di? Hein? Ou pa wè l parèt devan Bondye, devan Jezi? Malgre mesye yo ap pale, li menm yo nan pafen, l ap flite pye Jezi, li avèk dlo nan je l. Wè li? L ap siye, l ap lave pye Jezi avèk cheve l, l ap siye pye Jezi. Epi Jezi di, ou wè gwo lanmou sa demontre tout peche moun sa padon. A di w se moun k avanse bò kot Bondye, se moun sa ki wè, sa vle di l pa bon. A di w li toujou bezwen Bondye. Èske nou la? Se moun sa k toujou bezwen Bondye. Nan Sòm 24, kisa l di? N ap li vèsè premye a 2 a. Se pou Senyè a tè a ye. Ansanm ak tout sa ki sou li. Se pou Senyè a lemonn antye ak. Se pou Seyè a Donk, e, an nou, ok. Lemonn antye ansanm ak tout sa k ap viv ladan l. Sa vle di nou wè tout bagay ki sou latè a se pou Bondye li ye. Se sa k fè Dye li menm li di tout ce qui respire ki sa pou yo fè? Se pou yo bay Bondye glwa. Sa vle di adorasyon li menm, lè w ap adore Bondye, sa vle di pa bliye m di fòk gen sa rele la konsantrasyon e meditasyon. Sa vle di fò w toujou gen yon bagay w ap medite. Vrèman ou chita la vre, men nan mo chan yo, fò w jwenn yon mo ki transfòme lavi w. Se pa vre? Sanble Jezi se dezi m, lè mwen sèl ou pami moun. Sanble Jezi nan tout vi m, mwen vle sanble Jezi. Ou yon kantik ki lou. Sa vle di ou vle sanble Jezi nan tout pakou w. Men si w ap chante kantik sa, m vle sanble Jezi, èske l pa mande w konsantrasyon? Hein? Li mande w konsantrasyon. Paske Jezi pa yon timoun òdinè li ye. Si m ap adore yon moun konsa, yon Jezi ekstraòdinè, sa vle di m sipoze mete m nan yon pozisyon de konsantrasyon. Sa vle di pou m antre an kontak ansanm avèk li. Èske w la? Lè w adore Bondye, lè w ap pale a Bondye avèk an konsantrasyon, se pa yon ti bagay lejè li ye non. Paske lè yo mete apot Pòl nan prizon, Nèg sa yo, au milieu de la nuit, vè minwi, nèg sa yo deklanche yon alam de l'adoration avèk konsantrasyon. Letènèl di, en en, Letènèl fache. Li voye lèzanj, Gade, se gade, gade mesye yo gade yo, yo pete minòt nan, yo pete minòt nan men yo, pete minòt nan pye yo, epi li di atravè adorasyon sa a, moun sa yo, èske yo te gen mizik avèk yo? Èske yo te gen mizik? Hein? Mesye yo nan prizon, au milieu de la nuit, à minuit, alam nan pase, e mesye yo kòmanse chante pou Bondye. Epi ou wè pòt prizon an pete, tout gad ki t ap veye nèg yo, gad tonbe fas atè. Gen yon apòt lè, lòske anj la fin retire tout chèn nan pye l dan ladorasyon an, epi misye panse se nan rèv li lè anj la di l mache. Apot Pòl menm ap fè yon enteresan, li di m ap chita la. Èske w la? Sa vle di dan ladorasyon, ou ka kwaze a Bondye nan adorasyon. Men sa vle di se bliye pwòp mwa menm. Èske nou la? Bliye pwòp mwa menm. Paske adorasyon pa yon bagay ki jwèt. W ap wè lè w gen yon adoratè oubyen yon adoratris ki sou Bondye tout bon, k ap medite lapawòl de Dye, k ap lapriyè, se yon echèk li ye pou demon. Paske yon adorasyon sèlman, lòske l kenbe mikwo a la, se pou w wè anndan tèlman tranble menm demon p ap kanpe. Èske w la? E sa k fè Dye nou bezwen de vrè adoratè k ap adore l an espri e an verite. Pa bliye m di nou, kisa k vle di adore an espri? Nou bliye? Adorer en esprit, c'est notre pensée basée sur Dieu. Sa vle di m ap mache la, depi panse m, pa bliye m di w la panse li senbolize òm enteryè. Se li menm ki dirije le kò. Èske nou la isi? L'église est édifiée, transformée, dynamique et victorieuse. Il ne s'agit pas de bien se sentir, mais plutôt de mieux vivre. Daprè 1 Korentyen 14, vèsè 26. Ann li vèsè sa pou mwen rapid. Paske nou manke vire Bib yo, fò n te ka li rapid. Si l'adoration ne change pas l'homme, elle n'est pas authentique. Tande byen. Ou wè li, si adorasyon pa ka chanje lòm, konn adorasyon an li pa otantik. Paske nou konnen adorasyon otantik la, li chanje lòm. Si adorasyon pa ka chanje vi w, sa vle di li pa otantik. Sa vle di w efikas adorasyon. Hein? 1 Korentyen 14, vèsè 26. L'adoration authentique nous amène à une réelle obéissance. Sa vle di depi w ap adore Bondye tout bon, li vin mennen w nan yon reyèl obeyisans. Èske w la? Sa vle di ou vin obeyisan. Ou konnen w ap vin kay Bondye, ou vini, e pa vre? Paske ou vin nan yon, ou vin obeyi. Èske nou la? 1 Korentyen 14 vèsè 26, sa di, nou pa wè l. Ok, ann avanse. Les perdus sont évangélisés, la puissance de notre témoignage amène les gens à se convertir bien plus que par nos paroles ou un bon sermon. Tande byen, la, gon pwen ki vrèman fò. Li di w la puissance de notre témoignage. Tande, wè, lè w wè temwanyaj ou, li ba ou, li gon pwisans ladan l. Èske nou la? La puissance de notre témoignage, wè li, amène les gens à se convertir. Wè li? Sa vle di pwisans temwanyaj ou, li mennen moun vin, tande byen, temwanyaj ou, li mennen moun vin konvèti. Èske nou la? Sa vle di fason w ap viv, fason w ap konpòte w, sa vle di li mennen moun vle swiv ou. Se sa l di a wi. Tande byen, li di w, sa vle di nou wè temwanyaj li gon pwisans ladan l. La puissance de notre témoignage amène les gens à se convertir bien plus que par nos paroles. Ou wè li pa pawòl k ap sot nan bouch ou. Èske nou wè l? Pa pawòl ou, pa konduit ou, li fè moun vin kay Bondye. Paske lè w ap adore Bondye an espri, se pa yon jwèt li ye. Ou pa konprann? Paske ou gen dwa ret konsa la, dan lespri, ou gon kantik ki monte sou lèv ou. Èske nou la? Paske m sonje lè legliz la te anlè a, epi gon lè te gon dam nan legliz la ki te ansent, men lè m pandan m dòmi epi m rè, gen yon dyab ki wè li pran de kwòk dan sa, epi l mete anndan kòt fi a la, epi l rale pitit la anndan vant li a tout li. E pandan m wè l ap goumen konsa, e l ap goumen, l ap rale pitit la nan vant dam nan. Epi pandan l ap rale pitit la nan vant dam nan, epi kounya la, epi kounya m wè gon, epi pandan m rele Jezi an nan dòmi an pou dam nan, epi lè m gade, m wè yon gwoup lame selès ki desann sot nan syèl la. Pa bliye, lè m di lame selès la, isit pa gen lame selès non. Hein? Tout nèg ou wè k ap bat, met rad sèt koulè sou yo, pa yo pa lame selès m ap pale a. Sa se lame dyab yo ye, lame terès yo ye. Men lame selès pa sou tè sa. Lame selès nan syèl la. Fò n trè pridan. Sa vle di nou gen dwa di yo se lame selès, men sa yo pa lame selès. Èske nou la? Lame selès se nan syèl la li ye. Èske w la? Se la lame mouvman mete gwo rad sou yo, y ap vole anlè, men sa pa lame selès. Èske nou la? Ebyen, epi pandan, epi m wè gon chan k ap chante, m wè lame selès la desann ak yon chan. Epi l ap di, ou menm ki san Jezi, sa ou va fè nan jou sa? Men Jezi pral vini, pòt lagras la pral fèmen, kòlè Bondye pral tonbe sou tout moun ki san Jezi, ki gran jou, jou gloriye sa va ye. Epi m wè, gade, m wè gen youn nan zanj yo kale.